Mwen fanm kreyòl yo se sèl bijou. Mwen vle nan bra mwen pou toujou, pou toujou, pou toujou. Poukisa w kenbe m la, cheri? On krèm pou mwen la cheri, m bezwen. Gade, m pa t gen pwogram pou krèm. Men cheri, m kòmanse chanje po m, fò m kontinye. M pa konprann, kòman chanje po a? Se angaman ou ye? Kounya la cheri, e sa k alamòd wi, ou pa t konn sa? Kounya se on kesyon de chanje koulè, chanje cheve. Kòman chanje koulè a? W ap korije Bondye? Bondye fè w ak on bèl po nwa, dayè menm ou se pitit tè Lafrik ou ye wi. W ap blaze koulè nwa a, ou pa fyè de ou? Si w pa fyè de ou, èske moun pral fyè de ou? Kòmsi la cheri, chanje po m nan k ba w pwoblèm? Wi, li ban m pwoblèm. E vre? Ou wè m gentan chanje cheve. Lòt semèn nan e kay chirijyen m prale la cheri pou m al fè dèyè m. Kay chirijyen menm pou fè dèyè? Jan w tande a cheri. Paske sa k alamòd, e sa k ap mennen la nan moman. E lè w pa jwenn bagay pou chanje, kisa ou pral chanje? Lè w pa jwenn anyen pou chanje ankò, ou fin chanje cheve, ou chanje koulè, m tande lòt semèn ou pral kay chirijyen pou chanje dada w. E lè w pa jwenn anyen pou chanje nan kò w, kisa w pral chanje? Mon cheri, je m ba w plè l ye. Kòman sa? Lòt semèn, lè m pa jwenn anyen pou m chanje nan kò m ankò, se ou m pral chanje m pou lòt nèg. Mache, ladoba.